Hey guys, kòman nou ye la, kòman nou ye? Se mwen menm k ap fè legim sa la. E nòmalman, nou pa sèlman chante, nou osi konn fè manje. Nou pa di nou fò non, men ou konnen. Nou ka bwason, ti legim, tou sa. E yon sèl pwoblèm mwen gen la, m pa t gen pat tomat. So m fè legim nan san pat tomat. Se sa k fè nou ka remake l pa woz. Men kanmenm, si l ap ka manje, fò m di nou sa. E li byen gou la, konprann? Byen gou, vyann mwen byen gou ladan. Yeah! Yes, guys, se sa l ye. Fò nou fè manje. Nou pa ka chita manje nan lari, achte Chinese food sèlman. Konprann? Wè, manje a. Men, m ba l yon ti, ban m ba l yon ti zoom. Yeah, se manje sè Sandra ap fè, legim. Sa rele legim New York. Legim Ozetazini. Legim Ozetazini, pa toutan yo fè l wòz. Non, mezanmi, pa toutan gen pat tomat la tou disponib pou tou fè ti legim nan wòz. You know, se yon ti manje m t ap fè an kouri, mezanmi, jan nou wè l la, an kouri. E, li gou, li gou. Yeah, se sa ki enpòtan, li gou. Men pitit mwen la avè m, rete la bò kote m ap gade manje a k ap fèt. Sanjin, say hi. Say hi. Alright guys, c'était tout. C'était tout, c'était juste yon ti videyo pou montre ke m t ap bwason ti legim la. Pa kritike l. Sèlman si w te vre w ta goute l sèlman, ok?